Bonjou ou bonswa tout abòne fidèl Tekno TV yo e yon bonjou e tou a tout moun ki poko abòne chanèl sa men ki ap gade videyo sa ki pral fè sa kounya. Ebyen jodi a e mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo kote ke mwen vin pale nou de live Paryaj Pam li menm li pral fè e jodi 29 jiyè a e nan sou nan espas 6 è, 6 è nan aswè e sou Instagram. Ebyen kòm dabitid nou konnen Paryaj Pam li menm chak mwa li toujou li bay anpil kado nan live li yo e sitou anba live li yo. Ebyen pou e sezon sa pou mwa sa dizon li pral bay yon motosiklèt tou nèf avèk anpil lajan pou amatè yo. Ebyen pou sa ki konsène e lajan Paryaj Pam konn bay la kote ke pafwa gen anpil moun ki konn pran l men ki pa ka jwe foutbòl avè l. Ebyen e videyo sa osi e tranche bi sa pou nou kote ke mwen vin di nou e bonis sa e Paryaj Pam pral bay la li menm nou pral kapab jwe foutbòl avè l byen fasil. Ebyen pa bliye abòne chanèl sa pou kapab benefisye e kòb pa ou a piske nou poko konnen e pou mwa sa èske se 250 goud èske se 500 goud Paryaj Pam li menm li pral bay nou pa ka e klarifye sa pou ou jistifye sa pou ou men nou di ou abòne chanèl sa pou lè e kòd pwomo a tonbe pou kapab benefisye bonis pa w la e byen fasil san pèdi tèt san avan li ekspire paske e lè yo bay kòd pwomo a se pa tout nwit lan li vin fè li gen yon lè depi l rive l ap ekspire sa vle di abòne chanèl sa kote nou menm lè kòd pwomo a tonbe nou pral fè yon videyo rapid rapid pou ou pou nou kapab di w men kòd pwomo a epi ou menm pou w ale pou w kapab benefisye e lajan pa w la m poko konnen èske se 250 goud oubyen 500 goud e pou w kapab e fè fich ou pou nouvèl ouvèti chanpyona yo ki pral fèt trè trè byento la. Ebyen e pa bliye abòne pou kapab jwenn tout enfòmasyon, tout e bonis, tout sa ki pral pase sou paryaj yo diran sezon an. Ebyen san n pa pèdi tan, m pral ale avèk nou pou m kapab montre nou kòman nou pral kapab e jwe foutbòl avèk bonis ke Paryaj Pam li menm e li pral ba ou a. Ok. Ok, jan nou wè l la, e n ap prale nan sou Google epi nou ekri Paryaj Pam, klike. Ok. Ou fin klike Paryaj Pam, Entèfas la li menm, e li pral monte konsa. Li pral monte konsa. Epi, e n ap konekte ak kont nou an. Epi, nou pral peze. Atan, e apre sa fin monte. Ok. Epi, nou pral ale nan balans. Epi, lè nou rive nan balans. La, nou wè premye a se balans reyèl, dezyèm nan se balans bonis la, sa vle di bonis yo pral ba ou a, lè ou fin pran l, l ap monte nan dezyèm nan ki se balans bonis lan, twazyèm nan se pwen espò e katriyèm nan koupon. Sa se yon ti kont mwen genyen, mwen fè videyo a sou li pou nou kapab wè. Yon ti kont tou piti. Epi, pou nou kapab e jwe foutbòl avèk bonis la, nou pral genyen, nou pral ale nan dezyèm nan ki se balans bonis la. Piske mwen menm, mwen poko pran bonis lan, l ap difisil pou nou swiv enstriksyon an jan li pral fèt la. Ebyen, lè ou menm ou gen bonis la, ou pral peze dirèkteman adwat. Men se nan dezyèm nan, dezyèm nan ki se balans bonis la, ou pral peze adwat kote ou wè HTG a ki se goud, e ou pral ale adwat. Epi, lè ou rive adwat, talè, epi w ap peze l. W ap peze kote ou wè ki gen ti flèch yo, epi w ap peze l. Li pral di w, li pral di w yo 10 goud pral egal 1 goud. E bon, kòm m pa wè enstriksyon yo la, m t ap li l pou nou, men m pa wè enstriksyon yo. Sa vle di, men m kwè sa m di a, li ladan. Yo pral di w 10 goud pral egal 1 goud, sesi sela, epi anba ou pral wè tradiksyon. Tradisyon. Epi w ap peze tradisyon. Imedyatman ou peze tradisyon, tounen ou tounen, ou pral wè kòb ki te nan bonis la, li pral monte egzakteman nan balans reyèl la. E lè kòb sa li menm li monte nan balans reyèl la, ou pral kapab jwe foutbòl avè l san kraze tèt, san pèdi tan. Sa vle di, wi, nou gentan, m kwè nou konprann byen sa m di a, lè ou fin pran bonis la, ou pral peze kote ou wè ti flèch yo, goud ki gen bagay goud la, epi w ap peze adwat, w ap peze dirèkteman sou ti flèch yo. Epi lè w rive, yo pral ba w tradisyon, ou peze tradisyon, klip, nan plas ok a se tradisyon, epi imedyatman. tounen peze balans ou, ou pral wè kòb la moute nan balans reyèl ou, epi ou pral jwe foutbòl avè l byen fasil. Ebyen, mwen te kontan pote videyo sa pou ou. Ou menm ki pa konprann, ki pa kapab fè sa m di w la, mwen pa gen pwoblèm pou m refè videyo a pou ou. Sa vle di, di m sa w pa konprann, epi mwen menm m ap ede w. Si w gon bagay tou ou malalèz avè l nan lòt paryaj yo, oubyen nan paryaj sa, si w gon bagay ou pa konprann, ou mèt di m, m ap ede w, m ap ede w avanse, m ap fè videyo pou ou, m kapab montre kòman sa fonksyone. Mèsi, mwen te kontan avèk nou. Pa bliye abòne pou nou kapab benefisye bonis la, pou nou kapab al jwe foutbòl avè l byen fasil. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.